Une petite histoire. À l'âge de 11 ans, mwen te genyen premyè règ mwen. Men aprè li te kòmanse ap bay ratman. Vin rive yon kote, mwen fè 6 mwa, mwen pa janm wè règ mwen. Moun lakay mwen t ap poze m yon ta de kesyon, men s on timoun mwen te ye, m pa t konn sa pou m te di. Manman m pran desizyon pou l mennen m lopital. Lè m rive lopital la, doktè yo mande manman m sa m genyen. Manman m di ke mwen pa janm wè règ mwen. Premye sa yo di manman m pou m fè se yon tès gwosès. À l'âge de 11 ans, yon tès gwosès. Mwen konnen ke se yon timoun mwen ye, mwen pa nan anyen, m gen 11 ans pou yo pale m de tès gwosès, se fou non? E manman m li menm pa konn ki pye pou l met devan. Nou aksepte fè tès gwosès lan. Epi nou ret tann li. Tès gwosès lan pozitif. Pati 2 pou rès istwa la.